Yeah, lemond, m salye nou. Ou konn vwa sa deja la, mwen sonje. Kòman nou ye, manman nou? Mwen la, gras a Ok. E pandan nèg yo ap fè arimay, nèg yo te antre avè nou, men kòmsi pandan nèg yo antre avè nou an, ou konnen nan moman an pa bagay sa n ap jere. E batay peyi n ap fè, pa bagay sa n ap jere. M vle nou fè lemond konnen èske yo pran yon dola nan men nou. E si yo pran kòb nan men nou? M pran kòb nan men nou? Non. Konprann? M pral voye depoze nou kote yo te pran nou an. Pase kounye a moman sa e pa bagay sa n ap jere. E kote nou ye a nou mèt toujou ret la. Nou mèt toujou ret la, nou pa bezwen fè kè sote. Sa vle di nou mèt toujou jere timoun yo. Epi kòmsi nou pa gen moun ki pral ni anmègde nou, ni anyen. Èske nou asepte n ap toujou ret la pou nou toujou ba timoun yo swen? Wi, n ap toujou. Enben ok, mèsi. E pou sa m vle lemond wè kòmsi pou yo pa konnen e yon lajan nou pran nan men nou ki fè nou voye nou ale. Dakò, se sa. Pa gen pwoblèm.